Ou mèt te fre pase sa w pa konnen. Depi se nan Burlington, nan Marshalls, nan Goodwill w achte, o respè. Ah, gade kò la, ke moun ki te bezwen respè nan mwen, m achte djakèt sa nan Burlington. Ann fè outfit ak misye. N ap kòmanse ak ti pantalon pat fanfan sa ke m te achte sou Bouwoumen. On ti mawon nwa nan Bouwoumen again. Manman men bò la, depi m mete l li fè m bèl, al bose l. Outfit lan p ap konplè san misye. Poze, poze, poze. Èske w wè vizyon? Èske w wè vizyon? On ti chenn, on TikTok shop cheri, on ti mont nan Casio, de ti bag. Ou wè ki bò m prale? Kounye a n ap ajoute misye. On ti kepi 8 dola nan Marshalls. If you know, you know. San konplèks, nou pa t janm bezwen anpil papa. On ti postè. Di nou m razè postè.